Kounye a, m arive m gen yon mennaj Ayiti. Kounye a, m arive m ansent pou li, èske w ka ede m nan ka sa? Melody s on bèl ti fi chaje ak kalite. Tout gason sedwi de avni li pa panike. Li kwè kò l ka ba l tout bagay men elle n'a pas idée. Se avni l ap gache pou materyèl, pou vanite. Li pa kwè nan lekòl, li kwè nan kante. Fè dyaspora rantre. Li vle al pi vit ke tan l vle seme san l pa plante. Bonsoir, mesye Carl. Bonsoir. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi. Kote w vin la, silvouplè? Oh, wi, li chita non. Mèsi. Ou konnen, mari m pa Ayiti. Oh, vrèman? Kounye a, m arive m gen yon mennaj Ayiti. Kounye a, m arive m ansent pou li, èske w ka ede m nan ka sa? Bon, èske m kapab ede w, èske m kapab ede w? Bon, m te gen yon doktè m. Se li doktè Fritz. Ok. E klinik misye anba a la. So, w ap pral eseye desann. Lè w rive, w ap fè nan kafou. Klinik lan anfas ou. Depi w ap pati, w ap wè l make. Misye toujou devan klinik lan. So, w ap prale epi misye ap ba w sèvis. Misye toujou disponib, misye ap ba w sèvis. Ah, men ok, mèsi. Men pa gen pwoblèm non, baz. Ok, m ale. Dakò. Chak jou balon santre, lè l pa jwenn li fè w chante. On nèg pou jere chak pwoblèm san l pa panse a sante. Men chak règ gen ezepsyon. Li t ap aji san reflechi, san l pa pran prekosyon. Jan Pòl antre pou jan lenvesti l vin pran desepsyon. Lè mesye Karma rive ranje tab ou pou resepsyon. Jan Pòl vin Ayiti, se pa sa l te panse. Lòt nèg ap. Kèt! Kisa m pral fè pou m pran kòb sa la mesye? Doktè Fritz gen 2 zan depi l mouri e fò m fè kòb la. Kèt, kèt, kèt! So m pral met rad sou mwen la, m al nan biwo m. Ok! M ap rele Gabizo, m pral met rad sou mwen la, m al nan biwo m la menn. Pou m rele Gabizo pase fò nou fè kòb la menn. M ap reziye m 50 50 nenpòt jan l ye fò n fè. Kèt, mesye rele Gabizo pase m gon djòb pou mesye la. Oh, alo Gabizo ak gen la? Ah nèg poze wi bòs la, m pa tande w menm non. Ah m la m poze menn. Yo, vin jwenn mwen nan biwo m non menn baw djòb. Anben ok, m ap rive sou ou kounya bòs la. Anben ok, kounya. Dakò. Pa piti ak djòb la menn. 50 50. Pa piti ak djòb. Nèg yo chita nan lari a yo pa fè anyen. Fò m jere nèg yo, ou konprann. Oh bòs mwen sa ka fèt? Oh patnè pa m. Anfòm wi. Ann poze. Chita non. Ok bòs la. E sa k regle menm? Ah poze bòs la. Bon m gade nèg ou. Ah m pa renmen kontwòl ou menm ou pa pase tcheke bòs la menm. Bon tcheke ou la kounya. Ou gen djòb pou mwen wi depi m wè w rele m ou gen djòb. Gen djòb pou ou. Men èske w fè si ke w ap ka fè djòb sa la menm? Oh m ap fè djòb la bòs la. Ou byen di w la baz depi apati de jodi a w doktè. Oh doktè bòs la. Doktè. Ou prale nan klinik doktè Fritz anba a. Oh ou te kwè doktè Fritz mouri deja bòs la. Baz ou pa gen anyen pou wè nan sa. W ap prale bò klinik Fritz anba a, w ap poste avèk ladous sou ou. Nenpòt moun ki vin kote w w ap pale avè l. Anben ok bòs la. Men fò m kounye a la fò m dabò e abiman yo. Anben ok. bòs la. E pa yon pwoblèm non, 50 50. An men ok bòs, dakò, dakò. Nan 7 an, mwen menm nan yon jou m doktè. Anfen, mwen se la pou m sou bwas paske tout dat tan sa menn, m poko janm vini la m fè bwas mwen m vire do m ale. M ap tann. Bwa sa pa ka fè djès bwa sa menm. Paske jis m vin doktè a. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silvouplè ou ka fè m pale ansanm avèk doktè Fritz? Sa doktè Fritz w ap pale la? Ok, pa gen pwoblèm doktè. Doktè, m gon pwoblèm la trè ijan pou w ka ede m. M gon yon dyaspora ki lòt bò. Kounye a, mwen m gon mennaj akote Ayiti, m arive m ansent pou li. Donk doktè a ka ba w sèvis cheri. Donk w ap ba doktè a 5000 goud, doktè a ap ba w sèvis. Oh, pa gen pwoblèm doktè, men lajan. Anben ok, apre 2 jou ou mèt vini doktè ap ba w sèvis. Non, 2 jou doktè, m pa ka tann 2 jou, oh, dyaspora pral vini wi doktè. Anben ok, demen si Dye vle ou mèt vini a 9 è doktè ap ba w sèvis. Anben pa gen pwoblèm non doktè. Anben ok. Ok, mèsi. Dakò. Nan kante, fè dyaspora rantre, li vle al pi vit ke tan l vle seme san l pa plante. Chak jou balon santre, lè l pa jwenn li fè w chante. On nèg pou jere chak pwoblèm san l pa panse a sante. Men chak règ gen ezepsyon, li t ap aji san reflechi, san l pa pran prekosyon. Jan Pòl antre pou. Oh, apa m pa wè doktè a? Bonswa. Bonswa, demwazèl. Silvouplè, m te vin kote doktè Fritz yè. Kounye a, li te ban m randevou pou jodi a. Ki doktè w ap pale? Doktè Fritz? Wi, doktè Fritz. E, doktè sa mouri lontan, wi. Doktè sa mouri lontan? Doktè a gen 2 zan depi l mouri. Woy! M pran nan fo doktè. Ou ap pale de fo doktè. Kòman fo doktè an? Wi, fo doktè paske mesye a pale ansanm avè m yè, li ban m randevou pou jodi an. Enhen. Wi. Ou wè devan klinik sa la? Se tout jounen fo raketè ap vin abiye, mete rad sou yo, epi vin kanpe la, fè kou sou moun. E tout jounen wi lapolis ap mare yo la. E poutan se yon bon zanmi m ki pale m de doktè an wi. An. Olye w fè tèt pa w konfyans e bon zanmi, gen afè bon zanmi kounye a nan peyi sa? Non, m byen ansanm avè l lontan, m pa t janm panse li te ka fè m yon bagay konsa. Enhen! Bon, okontrè, jan m wè ti vizaj ou fennen la, ta sanble w gen yon pwoblèm wi. Anpil pwoblèm. O, petèt di m non, si m ka ede w, m ap ede w. Woy, m pa vle pran nan raketè ankò. Ey, gade demwazèl, pa ranse avè m. Èske w konnen m? M pa konnen w men mesye a di m pa t konnen. Ou rekonèt mwen? M pa rekonèt ou. Ou pa rekonèt mwen epi w ap oze di m raketè? M pa t janm rekonèt mesye an tou non. Sa. Oh, Gabizo, bòs la. Oh, ki non men? Oh, bòs la, sa k ap fèt? Byen la, piti. Ah, mwen lage m depi lè w fin ban m djòb la. Ah, mwen m pa nan kontwòl ou vre non. Ah, nèg la, m pa tande w menm non. Ah, nèg poze men. Ah, men ok, bay, djòb la te fèt wi. Oh, e vre? Wi. Kijan bagay yo pase menm? Oh, tout bagay byen pase. M rive bò klinik lan. Men ban m al pran chèz pou ou men, m pa ka kite w kanpe ap pale ase yo, wè. Ok. Bagay mwen non. Chè Gabizo men nou gen nan kò wi men. Oh, ou konnen bòs la. Depi lè w t ap ban m djòb la, m te gentan di w m ka fè l. Men chita non men. Men ok. Ou resevwa m isit la, se kòmsi se te nou nan biwo. Ah, ou konnen, le patnè pa mouye menm. Wi. E, kòman w fè fè djòb la menm? M rive nan klinik lan. Ok, fè vit, pale m pwoblèm nan, si m ka ede w, m a ede w. Ok, m ap pale w. Se jis m te gen yon dyaspora ki lòt bò. Kounye a, m arive m gen yon ti mennaj akote. Ayiti, kounye a, m pran pou m enjoy mwen. Kounye a, m arive m ansent pou li. Èske. Oh, kòman w fè kite rès sa rive w? Mare pa yon klaksòn. Mare pa yon klaksòn, byen se vre, men ou ta sipoze pran pil prekosyon. Men m te kòmanse ap dekouraje paske m te fè ti tan bagay m potko wè moun nan. Men, apre kèlke minit, moun nan parèt, m fè kòb la. 5000 goud, bòs la. Oh, Kabizo menn, m pap ba w manti menn, m pa t ba w sa non menn. Oh, ou konnen bòs la. Raketè vil la nou ye, donk. Nou brase menn, fò nou brase. Lè w gen yon bòs kon ou, k ap ba nèg djòb, nèg a konprann. Yo, medam yo menn, se sa y ap fè menn, mache chache traka met nan kò nou menm la, n ap brase yo menn. N ap brase, nou la, nou la pou brase. Kote kòb la, kote kòb la? Bon, ou te konnen ba yo deja e 50 50 wi. Oh, bòs la, 60 40 pou l ye, piske si te gen pou te bat, se mwen yo t ap bat. Non. Djòb mwen pa ka pou mwen baz e mwen k ba w djòb. Men se mwen ki t al fè bòs la, e mwen ki ta fè l. Li pap ka konsa. Kijan l ap ye bòs la? Vo mye w ale wa tounen ankò. Lè w prè pou pran 50 50. Anben ok, m ap pran 50 50. Nèg la pran bagay la fò l ap fè bagay. Se sa bagay la fò l pa ka gen pwoblèm. On anplwaye avèk on bòs pa ka gen pwoblèm. Li ka bize kòb la bèl anpil wi men. Oh, ou konnen. Anben ok. Eben, bagay cho non Gabizou. Nenpòt lè m gon djòb ankò m ap rele w menn. Depi w gen lòt djòb, depi w gen lòt djòb se rele, rele, rele nèg ou pou n ka fè djòb la. Bon w konnen mwen menm se sa m fè pou m viv menm. E djòb sa yo m fè. Mwen e sa m fè, e raketè m ye, m pa gen lòt djòb mwen. Men bagay cho non Gabizou. Ben ok, mwen m lage. Pale, men pa gen pwoblèm non baz. Ben yon lòt fwa bòs la, depi gen djòb tcheke m. Nou la pou sa. Se. Se Ti a gen nan kòl wi menn, si m wè misye ka fè djòb sa misye gen nan kòl. Nenpòt lè m gon djòb, so misye pou m rele m ba misye fè djòb la pase misye gen nan kòl menn. Se li mwen la menn. Se tou dekonsantre m la m pa ka li ankò non. So ban m leve m pran lari a la m al gade kisa m ka fè menn. Wè kòk vin devan menn, kòk ka tou pran nanm mwen la. Lari a menn. M ta rantre chèz sa yo wi paske m pa ka pase m kite chèz yo deyò. Ebyen sa w tap kache m nan? Wi. Epi w wè, ou tou jwenn solisyon an wi. Kòman sa? Oh, bon nan zòn nan la, mwen e sa m fè menm, mwen e sa m jere. Mwen e pa nèg kap vin mete fo rad sou yo, vin kanpe devan klinik moun, fè kou sou moun. Mwen just nou negosye epi m ba w sèvis rapid rapid. Ou si? Oh, si m pat si m pa tap di w non, m pat demwazèl. So, ou tap tande nonm nan menm bagay lan tou. Antouka, si w vle, so map jere w. Enben ede m non. Ebyen ok, map ba w adrès lan, e men gen kondisyon ede a pa fasil. Ou wè premyèman, fò w pou mwen. Dezyèmman, fò w pase 3 mwa avè m. 3 mwa m pase ansanm avè w, paske dyaspora gen pou l vini, pa yon jou, pa yon dat non. Menm lè dyaspora a vini, n ap toujou ansanm, n ap fè sa an kachèt. E si m ta rekòmanse pran ankò? Mwen renmen doktè, n ap toujou jere sa. Mwen pa gen lechwa non, m oblije. Sa pap janm gen lechwa. So, m ap ba w adrès lan epi w a tcheke m lakay mwen. Adrès la se ri Sent Sesil, nimewo kay la 020, nimewo telefòn, ou konnen lè m ap ba w nimewo telefòn la. 33 63 73 19. Misye tou renmen m wi. Jan m wè manzè chita la, ta sanble l gon pwoblèm. E medam Ayiti lè w wè yo tris konsa, yo pa gen lòt pwoblèm ke se ansent y ansent. E mwen m la fò m fè kòb, m bezwen kòb fò m fonksyone. Sa m ap fè m ap rive sou li. Kèt, m al pale a manzè pou l eksplike m pwoblèm li paske mwen m toujou sou bwès mwen. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Silvouplè m ka fè yon ti chita bò kote w lan? Sa va bon. Bon, anfèt, mwen menm se Bòskal. Mwen menm se Michael. Bon, m konnen non Bòskal la pa tèlman enkoni pou ou, paske m se moun zòn nan la, m kwè w tande pale de Bòskal. Li pa enkoni pou mwen non. So, bon, m wè w gon jan w chita la, ou vrèman dezole, bagay sa yo. So, ou ka pale avè m, eksplike m pwoblèm ou, bagay sa yo, oubyen petèt ke m kapab ede w. Ah, Bòskal, m p ap ba w manti, nan moman an la, m vrèman dezole. Oh, kisa w genyen? Pale avè m. Mwen menm se yon bòs m ye. Ou ka eksplike m pwoblèm ou. Ou konnen, nan laj m ye la, m ankò minè, m pa kwè si m ka rive fè yon bebe kounya. Non, m p ap apiye m nan sa ditou. Bon, m wè w ankò minè vre pou w al fè timoun, bagay sa yo. Men m panse ke kanmenm w ap jwenn yon solisyon. Paske m gen yon doktè m byen avè l. Misye rele Doktè Fritz, so w pa rekonèt li? Non. So, bon, m panse ke misye ka ba w sèvis. Men, so, kounya fò m ta ba w enfòmasyon kote w ap jwenn misye. W ap desann pi ba a la, epi w ap rive nan kafou. W ap antre nan kafou an. So, lè w rive, w ap wè klinik lan make. W ap wè klinik lan, epi w ap jwenn misye bò klinik lan, epi m panse ke l ap ba w sèvis. Misye toujou la pou sa. Byen, oke, mèsi. Ben, so, fò w degaje w, paske ou ankò minè, ou poko ka fè timoun. Dakò, m swete m jwenn li. Ben oke, n ap pale. Mèsi. Ben oke, pa gen pwoblèm. M pa fè wout sa non. Pito m tcheke Gabizo pase m gon djòb pou misye, pase fò kòb la fèt. Ban m tcheke misye. Oh! Oh, Bòskal sa k ap fèt? Kenbe la Gabizo? Ah, nèg poze. Ou pa janm tcheke patnè w. Ah, ou konnen menn. Men depi m pa gen bras. Ou pa tcheke m. Pa tcheke w. Men depi m tcheke m, gen bras. Yo, fò m di w byen menn. M sot lòtay lakay la menn. Wi. Kounya la, konnen lè nèg gen ti kòb nan pòch ou sipoze pran lari a pou wè si w jwenn yon bagay. Wi. Kounya pandan se tan m pran lari a menn. Pandan m ap pase bagay sa m jwenn yon ti dam. M jwenn yon ti dam ki chita. Kounya la m di kèt! Jan ti dam sa chita la li pa ka pa gon pwoblèm. E medam Ayiti, depi wè yo tris, yo pa gen lòt pwoblèm ke se ansent y ansent. Ansent y ansent. So sa m fè, m rive sou manzè menn. Wi. Kounya pandan se tan m rive sou li bagay sa yo m ap pale avè l. Li di m konsa l ansent. M di oh! M di konsa, li di m, li di m konsa l ansent. M di konsa kisa l deside fè? Li di m oh l ap bay li. M di oh! Ou deja jwenn sèvis. Kounye a m di konsa m ap fè l jwenn yon doktè. Ou ba l adrès mwen? M ba l adrès ou, bagay sa yo Gabizo. Kòb la fèt. Fèt. Wè, 35 mil goud ou 30. Mande 35, ki bò 30 ou pran l. Anben ok. So ebyen m p ap ka rete non menn. Anben ok. Fò m al jere bagay yo menn. M ap jere sa. Yo jere bagay yo byen wi menn. Toutalè m ap jere sa. Apre sa de ou pa jere yo byen ou ka pran bagay. Oh! Men bagay cho menn lage. Yeah. M pa ka ret chita non mesye, fò m tou leve, m al abiye m la, m al nan klinik lan. Bon! Se sa. Jodi a, m vin nan menm lye a ankò pou m vin fè menm bras m te fè avan yè a. Donk, m swete bras sa pa rate menm. Moun nan vini, m fè 35 mil goud, m vire do m ale. 35 mil goud. M ap tann moun nan la avèk anpil atansyon. M ap tann moun nan. Oh, men l ap vini. Ban m gentan prepare m. Bonswa. Bonswa, madam. Silvouplè, m ka pale ak doktè Fritz? Se ak doktè Fritz w ap pale la. Ok, mèsi. Se Bòs Kal ki refere m a ou. Oh, Bòs Kal ki refere w a mwen menm? Misye patnè m vre. Avan yè, misye te voye yon moun la, m te byen sèvi l pou li. Se sa k fè l voye w kote m la. Men ki pwoblèm ou menm? Ou konnen, nan laj m ye la, m minè, m pa kwè si kounye a m ta rive fè yon bebe, mwen m ta va byen nan sa m fè a. Si m ta rive fè yon pitit kounye a, l ap mete m deyò nan kay la. Oh, anben doktè a ka ede w wi. Se vre? Wi. Men pou doktè a ede w, w ap ba doktè a 35 mil goud pou doktè a ede w. 35 mil goud doktè? Wi. Ou pa ka retire ladan l mwen? Oh, kòm ou se yon bèl tifi, m ap fè rabè 5 mil goud pou ou. Ou mèt vin ak 30 mil goud, M ap ba w sèvis. Enben oke dòk, men m pa t mache avè l la non. Anben oke, n ap pran randevou pou w pote kòb la pou mwen. Epi, m ap jere tout bagay. Enben oke, ki bò m ap jwenn ou? Ri Sent Sesil, nimewo 6. Pa gen pwoblèm dòk la. Anben oke, dakò. Mèsi wi, m ale. Dakò. M gen randevou avèk dam nan la, m pot 30 mil goud mwen pou mwen epi pou m ba l sèvis. Donk pou m pote pa bòs la ba l epi pou m gen pa m nan nan men m pou m vire menn. M raz depi avan è la menn. Depi avan è m fon kou mèt la, kou a poko ka reyalize toujou. M ap tann dam nan. Bonswa dòk. Bonswa madam. E kòb la m te pot ba ou wi. Anben ok. Dakò. Aprè 2 jou ou mèt vini doktè ap ede w. 2 jou dòk? 2 jou. Enben ok. Dakò. Bòn fen de joune. Mèsi ou menm tou. Dakò. Oh, apa m pa wè doktè a? Li ka gon pwoblèm? Ban m ale, m a tounen demen si Dye vle m. Bonswa. Bonswa, m ka ede w? Kisa w kapab ede m? Ou pa rekonèt yon doktè ki rele Fritz? Doktè Fritz? Wi. Genlè w konnen menm kou m te pran l. Kòman sa? Hey! Pitit, m gon zanmi m vin ansanm avè l. M esplike yon pwoblèm m genyen, li pale m de doktè Fritz lan. Lè m al koze a doktè Fritz lan, li fè m bay yon kòb, m peye l. Nan demen si Dye vle, m ban m randevou pou m vin kote l. Lè m vini, m pa jwenn doktè a. Epi tou, m jwenn yon mesye ki kanpe bò klinik lan, m mande l pou doktè Fritz. Li di m doktè Fritz gen 2 zan depi l mouri wi. 2 zan depi l mouri? Wi. E mesye m te jwenn devan klinik lan? Sa ka rive, mesye a esplike m li toujou gen blofè k kanpe devan klinik lan pou yo fè kòb. Oh, ou vle di m la m pran nan raketè? Ah, sa w panse pitit? Bon, mwen, m sou kou mwen, m p ap pèdi kòb mwen an non. Oh, si w p ap pèdi kòb ou a, m pa ka pèdi kòb mwen an tou non. Ah, men n ap mete l sou kòl. Wi, n ap fè w sèl. Ah, men ok, ban m nimewo telefòn ou epi n ap pale. Dakò cheri. 42 22 47. Dakò cheri. Pale. Bon mezanmi ki pongongon m al chache met nan kò m la. M gon dyaspora ki ban m tout sa m bezwen, achte bèl kay mete m, li pa kite m grangou pou yon segond. Men lòt la menm li fin lage pongongon an nan vant mwen, li pa rele m mande m si m byen ak si m pa byen. E si dyaspora a vin arive konnen bagay sa l ap kite m. Men m jwenn mesye a menm, li di pou l fè bagay la pou mwen fò m ta pase 3 mwa ansanm avè l. E mwen m p ap pase 3 mwa ansanm avè l. Bon Bondye sa m fè la? Pwoblèm yo anpil. Bon, m ap eseye al kot a mesye a pou m wè sa l ap di m. Mezanmi, sa m pral fè a bagay sa? M fin bay doktè a 30 mil goud. M pa janm wè l. E, sa k pi rèd la, m kontre a yon ti dam lòtrejou. Li di m doktè Fritz gen 2 zan depi l mouri. M pa ka ret a bagay sa nan vant mwen toujou. Pa lontan la vant mwen pral kòmanse monte. Ban m al kot Jenny pou m wè si m ka jwenn yon solisyon a bagay sa. Pou l ban m yon ti konsèy. Apa l ap dòmi kite pòt la tou ouvè. Leve non. Hein? Kòman w fè antre? Oh, bon kite pòt yo tou ouvè. Ah, m fatige, la. Depi maten m ap travay. W ap travay? Te soti. Kòman w ye la? Ah, m la, m poze m. Poze w? Ok, kote w vini la? Ou fè longè la pou mwen. Kote m vini? Awa dat m ba w randevou. Jan w t ap kenbe m sou m panse w te bezwen sèvis lan rapid. Ah, m t ap voye kèk bagay avan m vini. E vre? E pa t randevou sa m te genyen. Ah, ou konnen, fò m te regle kèk bagay lakay la avan m vini. Ok. Bon, sa vle di, pou sèvis lan, te gentan di w w ap jwenn solisyon, solisyon an gentan la. Oh, ou te di m sa. Ah, m te gentan eksplike w tout bagay, men, m gon moun m t ap fè yon sèvis pou li. So, m panse m t ap fè sèvis lan rapid. Men moun nan genlè se de timoun li ta pral fè. So, m retire yonn. Jiskaprezan m poko ka retire lòt lan. Oh oh, sa vle di mwen m ap pran reta pou pa m nan? Bon, m pa fin di w ap pran reta, men yon ti tan, m ap ba w sèvis. Tout bagay ap ok. Apre konbyen jou konsa? Bon, m pa ba w jou, men depi m ok m ap jis di w. Kòman w kite kay la konsa? Pa gen fanm ladan l paske tout bagay plen pousyè. Ah, sa w ap pale konsa? Ba afè fi an. So mwen menm se yon moun ki senp mwen menm ye. So depi wè m bay, m ka jis ansanm avèk yon moun epi m poko ap ansanm avè w, epi m bay tout bagay la. Epi tou, ou panse si te gen yon moun nan kay la ou t ap alèz pou te vin la? Non. Ebyen se pou rezon sa menm ki fè m pa met moun nan kay la. Ok. Fò w fè sèvis la vit pou mwen paske ou konnen dyaspora gen pou l vini. Ya, epi tou, m wè w bezwen sèvis lan, epi w enterese sèlman a sèvis pa w. Ou menm, ou pa panse, ou pa enterese a sèvis pa m nan tou. Ki sèvis li ye? M jis vle ou rann mwen yon sèvis. Ah, a vle di, e konsa w panse m pral rann ou sèvis lan? E ki jan ankò? Ou fè m ri. Ou te aksepte tout kondisyon e m kwè ke ou te tande, ou te konprann. Men imajine w, m gon dyaspora, dyaspora a ap okipe m, ban m tout sa m bezwen. Si l ta rive konnen ke mwen ansanm avè w nan kay, m arive m ansent, l ap kite m. Oh, pou dat m ba w pitit, ou konn sou mwen? Ah, pitit, mwen pa gen pwoblèm. Ok, tann mwen la, mwen chèz. Chita, madanm. Sa genyen, ki pwoblèm? Ah, m la, m gen pwoblèm. Oh, pwoblèm. Wi. Pou dat m pa tande w nan telefòn. Ki chans? Oh, ou konnen frè ba m pa t vle pou mwen an? M vin ansent pou li. Oh, ansent. So, bagay Paske l renmen m anpil wi. Bagay m ap di an, s on bagay nou ka mete l akote toujou. Men gen bagay ki t ap gentan jere avan sa. Kisa l ye? Gentan konn tout bagay. Non, fò w di m. Pa gen fi nan kay la. Oh, tèt chaje. Epi tou, ou te gentan konnen se 3 mwa w t ap vin pase la. 3 mwa? M poko ka fè 3 mwa a. Epi tou, ou vin la, m pa wè w vin a valiz ou, ou sèlman ou vin kenbe yon ti bous nan men w. Hein, sa sa ye la? Non, se sèvis m vini pou rann mwen. M pa t vini pou m rete. Ou pa t ok, ban m kay mwen. Kòman sa? Pa fè sa. Ou mèt ale, non, non, non. Poze w, pa fè sa. Ou mèt ale. Poukisa w fè sa? Poze w. Ah, bon m di w mèt ale. Ah, genlè w pa mal pou fè move sa. Non, men si m gentan pale ansanm avè w, ou konn tout bagay, epi kon m vini la, lè sa w ap vin ban m pwoblèm? Men ou ka konprann mwen. Non, non, m pa gen kenn bagay m ap konprann la ankò. Ou ka eseye konprann mwen, mete tankou se yon ti sè w ki gen pwoblèm. Kòman m pral mete w tankou se yon ti sè m epi pandansetan m voye pou madanm mwen? Ou vle m pou madanm ou? Ou konnen m gen mari, sa w ap di konsa? So, bagay mari an, n ap jere sa, n ap jere sa akote. An ki jan akote a? Mwen ka, mwen, Ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, s on moun, m te kapab di, se mastè solisyon. E konsa nèg yo rele m nan lari a, mastè solisyon. Sa vle di, mwen menm s on bagay, kòmsi m ta ka di w, m gen solisyon pou tout bagay nèt. Ou wè si m vle, m ka fè mesye an menm bliye si w egziste. Bliye si m egziste, e sa k ap ban m kòb? On nèg la ki okipe m mete kay mete m, oh oh. Sa w ap di konsa? Ah, ebyen ok, bon mwen menm, m panse, m ka ba w tout sa w bezwen. Paske mwen menm se yon nèg ki toujou sou bòs. Men w pa renmen m ak tout kè w vre. Men dyaspora renmen m anpil. Kisa k pwouve w ke m pa renmen w avèk tout kè? Ou pa renmen m. Kisa k pwouve w sa? Jan de bagay sa w ap fè a. Ban m di w cheri. Pa kouri al gade sou sa m ap fè jis pou di m pa renmen w. Sa ka rive m te nan, m te wi m t ap mennen yon vi lib vrèman, men depi lè m vin wè w, m repanti. Ou si? M kite tout vye defo, tout vye mès. M elwanye yo jis pou m fè yon vi ansanm avè w. Oh, ansent? Wi. Ou konnen, si manman m vin konnen, l ap mete m deyò nan kay la. Ou ansent pou li, jan ke m te pale w. Ou konnen, se pa mwen menm sèl malè a te ka rive, li te ka rive w tou. Oh, bon m pale w, m di w pran prekosyon a tèt ou a ti gason sa a. Ou konnen, sista. Ah, sa pa, lòtrejou, m kontre yon bòs ki rele Bòs Kal. Li pale m de yon doktè. Kounye a la, m al pran randevou ak doktè a. Doktè a mande m 30 000 goud. M bay doktè a 30 000 goud la, lè m tounen kot doktè a, m pa wè l. Pandan m ap pase, m kontre a yon demwazèl, li di m konsa doktè sa gen dezan depi l mouri. O, dezan? Wi. E moun ki yo te bay kòb la, kiyès li ye? Yon raketè. Raketè? Wi. Kounye a la, sista m di m kote w pou ban m yon solisyon a bagay sa. Sa w vle m fè pou ou menm? M bezwen retire l, m pa ka kite l ankò. Ou konnen si manman m konnen l ap mete m deyò. Antouka, m gen yon zanmi m ke m alèz ansanm avè l, li ka fè sa pou ou. Men se jis pou m wè l, pou n chita planifye. Epitou, lè sa fin pase, moun ke ou te bay kòb la, sa w ap deside fè avè l? Ah, lè sa fin pase, m pa konnen sa m ap fè avè l non. Pa gen pèdi tan nan sa. Mwen menm m ap fè w jwenn kòb la. Kite sa sou kont mwen. A kondisyon, 60 pousan pou mwen, 40 pousan pou ou. Pa gen pwoblèm, sista. Ebyen ok cheri. Dakò, m ale wi, m p ap rete. Ebyen m ale non, m al mete w deyò m ap. Fè sa pou mwen dèyè si Dye vle wi. Dakò cheri. Antouka, retire nan 3 mwa, paske mwen m pap ka fè 3 mwa la non. E si ke on moun wè m ansanm avè w nan kay la la epi rele mari m e fè tripotay sou mwen, mari m ap kite m wi. Bon, e gon ti grenn bagay m ka fè. Kisa l ye? M ap mare dyaspora pou l ret ansanm avèk ou. Men, pandan l ansanm avèk ou, n ap toujou ansanm. Hey, m pap ka fè sa paske dyaspora gen pou l vini nan semèn yo la. Men se sèvis la w pa bezwen. M bezwen sèvis la, e pou kisa? Dayè, deja ou gentan fè yon grav erè. Ki erè m fè? E konsa ou te fanmi w lakay ou? An ki jan? Ou vini la menm salye ou pa salye m? Ah, ou konnen m gen pwoblèm, eskize m, yon lòt fwa m pap fè sa ankò. Non, m pap ba w chans lan non, w ap tou salye m sur place. Kèt. Mouche dous anpil wi. Li ak siwo myèl manman w konnen lave bouch ou. Le maten sa w fè ou pa pase pat ladan li? Ah pitit, pa mete, ann pale de bagay serye non. Mwen se djòb m vle w pou fè pou mwen. Ou ap pale anpil ou m dous kon siwo myèl non. Tout bagay bon pou regle. Si mwen bagay m nan pi bon pase sa w ap di an. Si bouch ou dous, piga m di l dous? Ou ka bouke di dous men pa pale anpil, pa di bagay mwen e djòb la m vin kote w pou fè pou mwen. Si w ka retire nan 3 mwa, retire nan 3 mwa. Bon, m kapab retire pou ou omwen m ka voye l 2 mwa. 2 mwa? Pito mete l yon semèn. Non, non, non. M di w 2 mwa, men sa ka rive m gentan ba w sèvis anvan yon mwa menm. Sa vle di nenpòt lè mwen posib pou m ba w sèvis, m ap ba w sèvis. Tèt chaje. Kounye a, e sa w ap fè? W ap pran m ale tou oubyen sa w ap, m pa konnen kisa w ap deside fè. Mwen m pran pou m ale tou. Byen fè sa non. Mwen menm la, m p ap soti jodi a. Men si toutfwa ke ou pa vini aprè yon 5 minit, ou p ap jwenn mwen la. Paske m pral soti, m pral soti la. Talè konsa m ap soti. Ou ka wè kite kle a pou mwen. Kite kay pou ou. Se yon bagay m pa janm fè menm. Kòmsi fè fi konfyans. Ok so si w la ou kapab gen kle nan men w. Men toutan w poko la ou poko ka gen kle. De preferans m ta pito tann ou pito. M pa gen pwoblèm non m pral. Byen ok. Gad nan kisa ti pitit la lage tèt li mesye. Jan ke m konn pale. Sak pi bèl la pèl wi m ta pral sòti la. Li vin deranje m. Banm met chèz sa atè. Oh, apa m pa wè mesye a. Piga mesye a se blofe li te blofe m wi, men m frape m pa jwenn. Men mesye rele m wi. Tèt chaje m pa jwenn. M a prale. Michaeline, di m non, chak jou w leve w kouche andedan kay la, ou p ap bale, ou p ap fè travay, ou p ap fè manje. Fè manje ba w, ou p ap manje. Fè ji ba w, ou p ap bwè ji. Di m non sa k pase. Pa di m se afè ti patnè bouda chire a. Yon jou blan de jou nwa w ap panse non. Paske manje, lajan pa fasil, tandi kounye a pa gen manje ki jwenn atè. M pa k ap fè manje ba w pou w ap plede pran, pou w ap plede jete. Di m sa k pase, esplike m. Manmi, se pa avèk ti gason an m ap panse non. Se jis tèt mwen t ap fè m mal e sa fè m pa t manje. E vre? Ou ta di m sa tout tan m la, ou pa janm di m si w gen tèt fè mal. Si w te di m sa, m ta va al achte yon medikaman pou ou ebyen fè ti kouche. M a pral achte pou ou, fè ti kouche. Dakò. Dakò bebe. Kouche la tande bebe, m ap vini. M pral achte pou ou. Repoze. Oh, gad kote manmi m manke kenbe m. Si m pa chaksyonèz mwen la m nan cho wi. M pap ka kenbe bagay sa pou kò m non. Fò m chache jwenn Maxo. Wi, kote w soti la? Lakay ou m soti. Lakay la w soti? Wi, ou konnen w te voye m chèche malèt mwen. Oh, se vre. M raple m de sa, men se yon ti pwoblèm ki vin pase kounye a, m deside chanje adrès. Men se respè ou pa gen pou mwen, ou te sipoze rele m. Telefòn mwen te dechaje tou sa. Antouka, bon, ban n pa pale nan lari a paske se pa moun lari nou ye. Ann al lakay pito. Ok, sa e wi. Mezanmi, kòman ye? Anfòm, mal. Oh, sa k fè mal la cheri? Absans mwen bon, m panse ke kounya m devan w la, sof ke m panse ke se nan yon moman ke nan faz ke pou nou te kapab pran ti plezi nou alèz, m pa panse ke w te kapab mal. Di m sa w gen non manmi. Bebe, ou konnen manmi m ap ban m pwoblèm pou ou. Oh, kèt. Manmi an toujou ap ba w pwoblèm toujou cheri. Oh, ban m di w yon bagay. Li menm, li pa janm konnen ki kote dlo pase antre nan bwa joumou. Se vre ke jodi a, m kapab nan yon sitiyasyon ke sou kote ke m pa gen kòb, m poko gen kòb, men m espere nan fiti m ke m kwè ke m ap rive kanmenm nan lavi an. Li pa bezwen ba w pwoblèm pou sa cheri. Kèt. Cheri m di w yon bagay. Ou sa m pwomèt ou? M pwomèt ou. Malgre tout sa ke w ap andire pou mwen menm, ke m p ap janm kite w. E tank okontrè, lanmou nou an ap toujou rete solid. Malgre tout obstak ki pou ki ta pou anpeche lanmou nou briye, ke m kwè ke n ap toujou solid, ke n ap travèse kanmenm. Cheri mwen m genlè bliye. Lanmou pi fò ke tou. Depi gen lanmou nenpòt relasyon kapab mache. M pa wè pou ki l bezwen ap bay nou pwoblèm. Dayè, e anplis, ou renmen m, mwen renmen w tou. Ke m kwè ke anyen pa kapab anpeche lanmou nou kontinye. Mwen sa m di w lan, cheri m pwomèt ou, m ap travay anpil lekòl pou m kapab reyisi nan lavi an. Dakò? Dakò cheri. M swete w kenbe pwomès ou. Ok dakò manmi. Bizou. M ale wi. Dakò. Pridan wi cheri. Dakò. Ok. Kèt, pou jan Maxo ap pale avè m nan la, si m ta di l mwen ansent li pap kite m jete pitit la non. M ap eseye regle sa pou kò m. Bon, cheri, sa se kay lan. Kay la bèl anpil. Oh, se la m poze m kounye a. Donk sa se kay lan sa. Kay la bèl anpil wi. Wè, donk se la w ap pase ti tan pandan m ap jere mouv mwen pou m ka ba w sèvis lan. Ok. Men poukisa avan w te deplase ou pa t rele m di m sa? Donk bon cheri, rezon rezon li ret pèsonèl so m pap ka eksplike w sa. Men gon grenn bagay tou, so w konnen m te pase yon kantite tan Nouyòk, donk so m te pase yon nonb de tan Nouyòk epi tou w konnen chak ane m chanje apatman. Kounye a la sa m fin santi m anbarasman donk pou m pase yon kantite yon nonb de tan konsa anndan yon sèl kay. Se pou rezon sa tou ki fè m chanje apatman. Ou kwè se pa yon fanm ou genyen ki te konn goute. ou rete, ou jis vle chanje apatman, m pa konnen kote ou rete. Non, bon, menm lè yon moun te konn kote m rete, sa pa yon pwoblèm. E kilè w ap ban mwen sèvis lan? Sèvis lan, bon, cheri, pou sèvis lan, sou ye la, w ap solo, mwen m ap di w. Dayè depi w deja la, ou p ap soti san w pa jwenn sèvis. Panse byen si ou Nouyòk, ou kite madanm ou Ayiti, epi w ap byen okipe l, pran swen l, epi ou vle vin Ayiti pou pase yon bon moman ansanm avè l, w ap pran yon movèz nouvèl de li. Kòman w t ap santi w? Donk, an mwen menm, so, m pa wè sa gen ladan l. Donk, si ke m ansanm avèk moun nan, m te gentan konnen ki jan de vi l ap mennen, si m vin tande yon bagay konsa, donk lè m antre m tande yon bagay konsa, m p ap kyè. Men ki diferan si m pa t okouran de moun nan, m pa t konnen ki jan de vi l t ap mennen. So, sa se yon lòt bagay. Donk, m pa panse sa poze okenn pwoblèm antre ou menm ansanm avè mennaj ou, byen ke m pa konn ki mòd de relasyon nou genyen. Men mari m fè m konfyans anpil. Oh, mari w fè w konfyans? Nan moman li te fè w konfyans lan, ou pa t gen lespri oubyen ou te sòt? M te gen lespri, men pa gen moun ki pa fè erè. Donk, e ou konnen li te mete tout konfyans sa nan ou, epi ou chwazi fè yon jan de bagay konsa sou li? Sa ap pote yon leson pou mwen, mwen ka chanje. Sa vle di, dirèkteman, ou vle eksplike m la an ou menm, se ou ki te vle sa fèt epi pou te kapab gen yon leson? No. Ok, donk. Kòmanse fatige bebe, donk m fè yon ti kouche. Ok. M ka fè yon ti kouche ansanm avè w? Ou kapab kouche wi. Ale, let's go. Fè kòmsi se lakay ou te ye. Ok. Oh. Kote Michaeline te kite kouche la? M fenk sot deyò a la m al achte konprime a pou li m pa jwenn li. Kote l fè la? Michaeline? Michaeline! Michaeline wi! Bon. Ebyen Michaeline pat janm gen tèt fè mal vre, se nan aksyon li te ye ansanm avèk mwen. Ebyen oke. M pral chita deyò a la pou m tann li vini pou m ka koresponn ansanm avèk Michaeline. Michaeline vini pou l pale m kote m prale. Se sa, se twòp tolerans, twòp dezòd. Genlè Michaeline pat janm gen tèt fè mal vre, se aksyon li tap fè ansanm avèl. La map chita m tann li pou m koresponn avèl. M leve, m al achte konprime pou li, li veye kou m sot deyò a, li sòti. La li nan zanmitay, la li nan zanmi. Map tann li la, m koresponn avèl. Bon, jodi a la fò m ta al pote kòb bòs la ba li la. Bon, ban m al pot pa misye a pou li non. Ki kote w te, ki kote w sòti la? M konnen se apèn m leve la m kite w anndan an m al achte konprime a pou ou, ou di m ou gen tèt fè mal epi w gentan deplase w sòti w ale deyò a, di m ki kote w t ale la, ki kote w te fè la? Kot Jenny an m t ale wi manmi. Kot Jenny an w t ale? Wi. Epi w te gen tèt fè mal ou kouche epi tèt fè mal la gentan pase jis w ay kote Jenny deyò a? Non, non, poko pase non. Li poko pase toujou? Non. M kwè si poko te pase ou t ap kouche, ou t ap tann mwen pou m te ka ba ou konprime a pou w te ka bwè. Men e pa kote Jenny pou w te ka ale deyò a. Non, m te jis santi m la pou kò m, m pa jwenn moun pou m bay blag. M te fè yon ti sòti. Ebyen ann ale, m ay ba w konprime a pou w bwè. Konprime a pou w ka bwè. Tande pitit mwen. Chita la m bay dlo pou w bwè konprime a tande. Ok. Pascal, sa ka fèt? Oh, Gavizo. Sa ka fèt, bòs la? Byen la, men. Ah, sa fè lontan m pa wè w, wi. Ah, m poze, men. Yo, jodi a m tèlman fatige, men. Oh, ou fatige, bòs la? Ah, m travay anpil nan biwo a, men. So, m pa bon menm, non. Anben, ok. Men bagay la, wi. Kisa, men? Bagay djòb ou te ban m nan. Oh! Djòb lan, epi pou dat sa, Gabizo menm. M panse se djòb la ou pa fè ki fè w pa Non, e pa djòb la m pa fè, bòs la. Donk, m pa t jwenn opòtinite pou m te pote kòb la pou ou. So, nou te gentan pale ba yo 50 50. 50 deja. Donk, kòm ou gen anvlòp jòn, ou mèt pran. Kenbe sa, kenbe sa mwen. Dakò. 50 50, wi? Wi. Gabizo, li pa cho non. Men pa cho, bòs la. So, ebyen, m ap pran kòb mwen, degaje w mèt pran anvlòp la men. Yo, mwen m panse e fwa w pa t fè djòb la, men pase mwen m pa janm wè w. Pa gen kou rate avè m, bòs la. Men pa cho non, pase m tèlman fatige la, fò m antre m al fè yon ti ben, m fè yon ti repoze men pase m travay anpil men. Anben ok, pa gen pwoblèm, Gabizo, n ap pale. Dakò. Chéri. Bebe. Kòman w ye? M la m poze m cheri, m ap fè yon ti dòmi. Apa depi lòt jou m vini ou pa janm pale m de sèvis la cheri. Ah cheri, pa enkyete w bebe. Donk ou konnen depi w deja la deja sèvis lan wap. Kèt men, depi aprè m pa janm tande madanm mwen non. Bagay kowonaviris la tèlman chavire espri m genlè menm madanm mwen m bliye. M eseye ba madanm mwen yon bri. Bonswa cheri, kòman w ye? Pa twò pi mal non cheri, sa k ap fèt? Nou anfòm? Kòman w ap bouje men w an Ayiti? Di m non bebe. Ah m la cheri. Kiyès ki sone sa? Wi. Ah cheri m ap pran sa ou menm, kwè m te ka gwo. Ah wi. Ah konsa map panse a ou menm tou cheri paske m sonje jan ou te konn pranm cheri ou konprann m sonje jan nou te konn ye an Ayiti cheri lè m rive lòt bò a m tèlman ap panse a ou menm cheri. Figi a ye cheri. Figi a kòman l ye? Figi a cheri ah figi a pi laj cheri ou konnen nan peyi blan wi lap fè kòb men. E nen an cheri. Nen an pwenti cheri men kòb nan peyi blan gran peyi piti. Nen ap byen pase cheri. Depi w tande figi ap pi laj, nen ap pwenti, w ap pi lèd. Ah monchè nèg ap pi lèd m konnen cheri ou konnen m mèt lèd cheri ou renmen m konsa e pa vre cheri? Ah cheri cheri m renmen w konsa. Ah monchè m konnen sa bebe. Di mwen cheri e map di w bagay. Ok cheri. Lè m vin an Ayiti cheri nou ta sipoze gon bebe cheri. M ta byen renmen gen tou 2. E vre ou tap renmen ou tap renmen gen bebe a? Ah wi cheri. Ayayay map vini an Ayiti cheri nap fè yon bebe paske ou konnen bebe lè nou kòmanse granmoun fò nou gen fò nou gen pitit ki pou ede nou ou konprann? M konprann cheri. Ya cheri. Men ok, kilè wap voye yon ti kòb pou mwen? Oh yon ti kòb cheri? Ah wi. Ok, lè se pi la voye 5000 dola pou mwen tande bebe. Map voye 5000 dola paske m konnen an Ayiti pa gen anyen cheri, map voye 5000 dola pou ou pou bouje an Ayiti tande bebe. Kote m pral resevwa cheri? Ou pral resevwa 5000 dola nan Cam Transfert. Anfen ok cheri dakò. Ou konprann? Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm, banm al fè yon ti benyen non bebe. Oh pou janm nan pou tande w ale vit konsa? E vre ou te anvi tande m bebe? Anpil. Ah konsa mwen menm tou cheri m te tèlman anvi tande w la menm. Pase depi lòt jou nou pa pale bebe. M pa bezwen di w kòman m ye cheri. Ok bebe. Ya, a mesye m al fè ti benyen an, m ap rele w pita ankò wi cheri. Anben dakò. Anben ok. Bye bye cheri, bizou. Dakò cheri. Wouch, bebe, m pa byen pase bebe. Sou tenis, oh, franchman tenis mwen ladan. Cheri, poko koupe avè m la. Cheri, fò achte tenis pou mwen. Oh, apèn yo di yo ap kòb pou mwen, oh, fò m achte tenis pou ou. Oh, bebe, ou pa bezwen m bèl? M bezwen w bèl, oh. Ou pa ka cho konsa ou menm. Ou pa achte tenis la? Konbyen tenis la vann? 1000 dola cheri. 1000 dola? Li pa chè bebe, 1000 dola. Hey, tèt chaje. Ok, m ap achte l pou ou. 1000 dola. Ok cheri, ou sonje te pwomèt mwen yon bagay pou anivèsè m? Oh oh. Toujou. Ou tenis 1000 dola pa ke pou anivèsè ankò. Wi, men se ou ki te pwomèt mwen sa. Pa bliye, tenis lan pa t la avan e pwomès ou te fè m nan. M ap ba w tenis lan pou anivèsè. Non cheri, ou wè san sa, ou mèt tou ale, ou p ap jwenn sèvis nan men m ankò. Kòman m p ap jwenn sèvis lan? Non but, si w te fè m yon pwomès cheri, hein. Ok cheri. Ok cheri. Ou fè pou mwen cheri. Sa w di la byen? Rien, m di w m renmen w anpil cheri. Ah non cheri, sa fè m plezi. Bebe, Men ki sa pa rapò non, depi w sanble lajan. Bebe, kouche anba chouchou. Oh chouchou. Bon kounya, kilè m pral gen lajan sa a? Nan semèn nan, li di l ap voye cheri. Nan semèn nan? Oh, m fè yon erè. Ou pa t ka mande l kilè l ap voye l? Nan semèn nan. Donk, pou l te ba w jou an. Kòm l ap tounen rele m ankò. Ok, ok cheri. Men, e konsa tou m ap pran san m pou m ba w sèvis lan, ok? So, nan moman sa ke m ap pase yon moman ki vrèman di. Kote ke m renmen mennaj mwen anpil. Li renmen m tou. Men yon sèl bagay, manmi l pa vle m pou li. So, kisa m ta fè nan ka sa? Kèt. De tout fason, ban m eseye rele Michael. Alo, chérie. Kòman w ye? Ah, mwen la chéri. Paske manmi ki toujou konsa ap banm pwoblèm. Oh, manmi an toujou ap baw pwoblèm toujou? So, Michaeline chérie, fò m di w byen, depi lè ke n te fin pale avan yè a, sa vrèman ap domine espri m. Li boulvèse may mwen anpil. M pa konn kisa pou m fè ankò. So, sa se pa lè pou mwen mezanmi. Mwen pa konnen kòman l ap konprann mwen. So, kisa w ap fè la manmi? Ah, mwen chita chéri. Oh, manmi an pa la? Non, li sòti pa vini. Mwen ka vin wè w? Ou ka vini wi, fòk ou pa ta pran tan paske m pa konn a kilè manmi m ap antre. Ebyen dakò chéri, m ap vini. Dakò chéri. Oh. Kòman w ye? M anfòm wi bebe. Ah, prezans ou te vrèman manke m wi. Kisa non? Cheri, m wè w pran tan. M fè apil la, ou di m pran tan, m pran tan. Ban m di w yon bagay. Se t ap vrèman yon plezi pou mwen, pou m kapab pase tout tan m bò kote w vrèman. Se vrèman yon plezi pou mwen, pou m kapab rete bò kote w, pou m wè w chak jou devan zye m. Ou wè sa m di w la? Se yon plezi li ye pou mwen. Men malerezman ke nou pa gen chans, nou pa gen posiblite pou sa kapab fèt akoz de manman w. Cheri, m ta swete ke w konprann mwen, ke m renmen w anpil. Lanmou m genyen nan kè m pou ou jamè desi. Ke m pwomèt ou, malgre tout difikilte, m p ap janm dezète. Okontrè, m ap toujou renmen w. Mwen sonje, men sa k fè m mal la, se paske mwen pa w jwenn mwen, yon atant pou mwen ak manmi. Bon. Maxime di, se pa depi avan m vin la, ou pa janm pale m de sèvis w ap rann mwen an. Pa di m se sou blofè w kanpe non. Ey Gemili, gade, pa sou avè m tande. Ou wè vizaj mwen make blofè? Men non, si w ap fè sèvis mwen, mwen yon jou ou pa eseye pale m de sa. Oh. E pa lò ye? E pa mwen ki di m ap rann ou sèvis lan? Wi, men ou konnen dyaspora gen pou l vini. Nèg sa yo lè w wè lòt bò konsa, se lapli yo ye. Donk yo pa bezwen pare pou yo tonbe. Ok. Pa enkyete w cheri. Ok, so, lòt semèn m ap ba w sèvis la. Vin sere avè w m te cheri. Ah, kite m wè w bon, m pa santi m alèz. Oh, pa santi w alèz? Pou lanmou m konnen m jayi nan kè w, pou sakrifis m fè pou w pa santi w alèz toujou? Mwen sèl lanmou w ka ban mwen, kisa ankò? Ok, la m dakò. So, bon, se yon sèl bagay ou ka pase avè m, so e pou sèvis la m ap fè? Wi. Byen. Arete cheri. Cheri. So, n ap priye Bondye pou Bondye kapab di yon mo nan relasyon nou. N'oublie jamais. Il est difficile pour trouver un vrai amour, un amour sincère, un véritable amour. Dakò? Manmi, fò m di w byen, se vre sa t ap toujou yon plezi pou mwen nan yon faz kote ke m kapab toujou rete bò kote w. Ban m di w yon bagay. So, Manmi Darline li menm li refize konprann mwen. Ou wè sa m di w lan? Li refize konprann prèv lanmou ke m genyen pou ou. So, li toujou ap imilye m. L ap di m tout sa m sa m p ap ye nan lavi m. So, cheri, m ta swete ke ou konprann mwen, ke m renmen w anpil baby. Dakò manmi? Kisa manmi m ta vle m fè ki pou fèt pou mwen? Se jis pran yon moun ki tou rive. M eseye fè l konprann lanmou n'a pas de prix. Manmi, se wi, m konprann sa w di a cheri. Ban m di w yon bagay. M t ap panse lòt jou. Sa w panse si m bay manmi Darline menm marenn maryaj nou? Bebe, li t ap bon vre wi. Mwen t ap byen renmen sa. Oh! Sa w fè nan kay mwen an la? Sa w fè nan kay mwen la jèn gason? Ou menm bay Kèlin pou bay korespondans an. Oh non, non, manmi, manmi, eskize m, pa frèt mwen, se pa Michael. Se pa Michael? Wi manmi. M pa konprann ou. Se manmi, m renmen l anpil. M pa sèlman vle ke m rele l nan lari. Ou wè sa m di w lan? M rele l nan lari. M rele pitit fi w lan nan lari. Paske m renmen anpil. Paske w renmen anpil? Wi manmi. Ou konn yon bagay? Ou pa gade bèl pitit fi mwen sa a? Se nan men w m ta lage l? Manmi, ekout manmi. Li renmen m. E mwen renmen l tou. E mwen pou fè tout sa k posib pou li manmi. Silvouplè manmi. Ey, jèn gason, silteplè, fout ou deyò. Mete w deyò. Manmi, silvouplè manmi, konprann mwen. Konprann ou, ou pa tande? Mete w deyò. Manmi, mwen renmen l anpil manmi. Gade, mwen di w mete w deyò. Pitit fi mwen an pa sanble ansanm avè w. Li pa pase nan menm ban lekòl ansanm avè w, li pa ran sosyal ou jèn gason, mete w deyò. Ay chèche fanm bouda chire parèy ou. Met pye w deyò pitit mwen an pa ran sosyal ou deyò! Deyò m di deyò, deyò, deyò! Soti ay chèche fanm vakabòn parèy ou deyò! Soti! Fanm bouda chire parèy ou deyò, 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 deyò! Ou menm Michaeline Benoît m pa prepare w pou monnen, se pou dola m prepare w. Nèg bouda chire sa yo a, pa rantre andedan kay m ankò. Fè kwa? Mete w ajenou, kwaze men w! Se lasosyete pa konn sa l vle k fè moun pa alèz. Lè w malere, yo pale w mal, yo kritike w. Lè w vin gran nèg, yo twò jalou, yo rayi sò w. Lè w nan pa bon, se podyab se bon y ap di pou ou. Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Wè w ta nan pwoblèm pou y ap voye w tout tan. Al achte pou mwen. Si yon jou ou refize, y ape peze w. Piti vrèman pa janm grandi anba kou. Si w al mande, yo p ap ba ou, y ap di w al travay. W al fè on vi djòb pou fè lavi pou yo di w dezole. Ou pa travay se tolerans paran w ba ou. Ou pa t pwason, ou pa t dwe pou vin rantre la. Mèt pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Fò w ta nan pwoblèm pou y ap voye w toutan achte pou mwen. Kèt! M vrèman kòmanse m dekouraje a bagay sa. Kounye a la manmi Daline sot mete m deyò lakay li. E manmi Daline mèt fè tout sa l dwe fè, tout sa l gen pou l fè. Ke li pap janm li pap janm kapab dekole mwen menm ansanm avèk Michaeline vrèman. Dayè, mwen pa wè pou ki rezon ke l ap fè tout bagay sa yo. Mennaj mwen renmen m e m renmen l tou. M vrèman santi m dekouraje ak bagay sa. De tout fason, sa ban mwen konsèy. Achte pou mwen. Si yon jou ou refize, y ap Wi? Se kiyès? Se Maxo Benz. Maxo Benz? Wi. Antre non Maxo. Oh, mwen sa, mesye Jules. Oh, sa k ap fèt la, Maxo? Ah, nèg poze, timidman. Ou anfòm? Wi. Pa chita? Oh, wi, m ap chita, wi. Chita non, Maxo. Dakò, mèsi. Sa k fèt menm? Ah, nèg la, nèg poze, nèg ap lite a lekòl la. Monchè, m konprann sa byen. Wi. Ou te tèmine? Ou te tèmine, non, pa kont? Non, m poko tèmine, non. Mwen nan filo aktyèlman la. Ok, sa va. Ok. Di m non, kòman paran w ye, papa w, manman w, sa k ap fèt? Kòman yo ye? Ah, bon, mesye di mwen tout anfòm. Tout anfòm, gras a Dye. Tout anfòm. Ok. Men e pa pase pou vin la, sa k pase? Ah bon, se yon pwoblèm mwen genyen la, alò m jisteman vin la pou kapab ede m avèk yon konsèy. Sa ye konsa? Bon, mesye di mwen, se yon jèn fi ke m renmen nan zòn nan. So, ou rekonèt li wi, pitit manmi Daline nan. Ah wè, ok, m konnen, m konnen. Wi, yon ti dam nwa. Wi, wi. Ok, bon. Se li menm mwen renmen, so manmi an ban m pwoblèm. Jisteman, m te trouve si ou kapab ban m yon konsèy. Alò, bon, pou mwen menm, m te ka plis vè se rere, men m pa vle pran desizyon sa mwen menm sèl, m te sèlman bezwen yon pè ki pou ede m. Ebyen monchè ban m di w byen, ou konnen paran jodi a yo toujou pridan, ou pa konprann? Alò se pa paske yo rayi w pou pitit yo a, sa se an mwen menm. Sa ka rive ke yo y ap gade kapasite w, konprann, nivo etid ou, epi klas ou, travay w ap fè, èske si tèm nan ansent, ou ka responsab li, konprann, èske ou ka marye deja. E sa ap gade, ki fè wè y ap boude lè ke w al lakay yo. E m pa kwè ke se a lenfini ke paran w rayi w. Yo ka pa aksepte pou malè rive tifi a, paske yo konnen timoun kounye a trè frivòl, pa vle pou malè rive. Men antouka, e mwen konsèy sa ba ou, piske w di m sa nan toujou renmen w, e kisa ou gen pou fè pou mwen? Toujou montre e ou senp devan paran an, lè ou jwenn yo, paske se fi a ou renmen. E pou jwenn fi a, se pa ou pase. Se pa vre? E menm fi a fè w wont, toujou mete w bò kote paran yo pou wè si yon jou ou ka abouti. Paske se sa m ta swete pou ou. Paske ou di fi a renmen w e ou renmen fi a tou. Men sèlman m di w, bat pou ke fi a pa ansent lan. Paske m pa wè sa m ta, m pa wè sa m ta ba w kòm konsèy, sèlman pridan. Pa ale kanni tifi a nan lari, pa al avè l nan otèl, san pa deside. Pridan paske tifi a ka ansent nan men w san w pa vle. Alò mwen panse ke, e piske w di mwen premye fi a, gade kal ou, e m kwè ke si ou rete nan kal la ou, paran an ap toujou bò kote w paske li ansent. Sa. Wè, mwen priye w. Men m di w, èske ou di yo fè w desepsyon? Men mwen menm kòm gason, si paran m fè desepsyon, m pap gen kè pou m tounen sou beni ankò non. M pa konnen pou mwen. Bon. A ou di ka rive mal? Wi, yo gade m trè trè mal. Trè trè mal bon. Daprè jan l ap pale, li di m bagay ke m p ap janm ye nan lavi m. Oh, desepsyon. M di w nan, lè m devan m di w sa, anpil bagay. Bagay. Antouka, li pa pote m byen ditou. Kòm se yon kriminèl, non, ou dwe renmen tou. M swete ke ou swiv sa m di w yo epi w ap abouti kanmenm. Sa w chita tris konsa Micheline? Ou pa wont? Ou pa santi w jennen? Tout jounen w ap rantre yon vye nèg mouda chire andedan vye kay papa w mouri kite pou mwen an Micheline? Mwen pa di w vye nèg sa m pa vle l pou ou Micheline? Yon vye nèg ki pa menm pase sou ban lekòl? Hein? Kisa l ka fè pou ou? Pou mezi kòb m depanse pou w mete w lekòl, ba w tout sa w bezwen, epi se sa w vle remèt mwen Micheline? Mwen pa vle nèg sa pou ou. Manmi, m kwè m di w sa deja. Nou gen 5 dwèt, chak gen longè yo. Se vre nivo ekonomik li ba, men se nou pou met tèt nou ansanm pou n travay. Sa w ap vin di m la Micheline? M bezwen konnen si se ou k granmoun lakay la oubyen si se mwen k granmoun lakay la. M pa di sa non manmi. Lè w ap gade, bon ti gason pitit bòs Jak la, k ap travay sou biwo, timoun de byen, se li m vle pou ou. Mwen pa vle bouda chire sa rantre nan lakay mwen ankò. Bon manmi, e li ke m vle. Se li ke w vle? Ebyen, ou konn on bagay, ou genyen de chwa. Swa ou rete lakay la, oubyen ou sòti ou al jwenn nèg bouda chire w la. Mwen k di w sa. Kèt, sa m ta fè la? Bagay la kòmanse di nan men m la. Bon, m kontinye ap ban m pwoblèm pi rèd. Men sèlman mwen di w gen respè pou paran yo, kote w wè yo, salye yo sajman epi m kwè kanmenm w ap rive kanmenm. E m kwè sèlman m kwè di lè yo fin mache ba w m di. Paske mwen konsa m ye. Lè yo fin bon nan men w, m pa pou ou ankò. Non, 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 non. Paske ou gen w marye. Non, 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 non. Se mwen m ap swiv. Ou gen w marye. M pa fè. Bon, bon, m di w bagay. Okontrè menm, se yon jan bagay yo mache. Si bagay yo mache pi mye, bon, se mwen m ap bay paran m yo. Bon, mwen menm m la paske m pa ba w manti, m la. Li di maryaj, li di bon bagay serye m ladan l. Ok, dakò. Li di bagay vagabon m pa ladan l. M di w, se vre avèk ou. Li di bagay maryaj, bon bagay, m ladan l. Ok, dakò, dakò, dakò. Dakò. E monchè, bon, sa te rasire w. M pa gen, m pa gen pran tan paske m konnen ou ka gen bagay pou di, men mwen menm, mwen di ke swiv tout sa m di yo, m ap abouti kanmenm. Dam nan renmen w, ou renmen l tou, sa l ap voye pye, mete kò w piti epi, piti, w ap rive. Ya. Ou te Dakò, dakò. Pa pwoblèm. So, mèsi anpil wi. Pa de pwoblèm. Ebyen dakò, m ale wi. Pa pwoblèm. Ebyen dakò, mesye. Depi w la, mesye. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Depi w la. Okipe w. Okipe w. Piti a di m, dam nan renmen l, epi li renmen fi a tou. Gade mesye, fanmi moun sa yo. Misye alè an sou la, chavire nan li pa ka rive. Ou pap kapab. Mwen menm, m kapab. Bon, kòm se fanm se gason, degaje. Gen yon ti dam ki te ban m nimewo l. M pa janm wè l non, bon m eseye m wè. Alo? Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Mwen pa pyès sa non. Se Germily, demwazèl ou te rankontre lè w t ap sot kay doktè a. Bon Germily, sa w regle? Anyen menm, kòman w ye? M la m poze. Kòman w te soti a bagay yo? Ah, Germily, m ap pase yon moman ki vrèman difisil. Kote ke, manmi m ap ban m anpil pwoblèm nan kay la. E, li pa menm konnen si mwen ansent. Mwen gen enpresyon, si l ta rive konnen m ansent, l ap tiye m. Menm manje mwen pa ka manje. Menm moun ki t ap ede w la, eseye pale avè l pou mwen non, pou m jwenn yon solisyon a bagay sa. Michaeline, se vre ke m konnen w nan menm sitiyasyon ansanm avè m. Sa w santi a, m santi l tou. Men malerezman, m p ap ka ede w. Emily, je t'en supplie, aide-moi. Non, je t'ai déjà dit non, c'est fini. M te ka byen ede l vre wi, men yo di byen konn tounen mal. Ti po jòn ya paske l bèl pase m. Ka vin la e nèg mwen l vin dèyè. Nèg ayisyen se yon mèt bèt ki engra. Te mèt te ba ou tout sa ou bezwen, ba ou lanmou, ou pa janm satisfè. Oh, yon pakèt travay pou mwen pare jodi a la wi. Mesye, sa m ka fè la menm? M pa gen kòb pou m manje, m raz. M pa wè sou kisa m kanpe la menm. Afè bagay kowonavis sa kraze tout bagay nan menm, tout bagay bloke men. Kisa m ta fè la? M vin pa kanpe sou anyen. An, ok. Michaeline te gon djòb pou mwen, ban m eseye rele l pou m wè sou kisa m kanpe. Afè kòb sa papa, pòch mwen pral bèl. Alo? Michaeline, sa k ap fèt choubat? Ah, mwen la. Oh, sa w gen w tris konsa, ti vwa w frèt konsa? Gade machè, mete fanm sou w tande. Sa k ap pase w la? Tande non. Kote djòb mwen ou te gen pou mwen an? Ah, mwen prèske bay bagay sa vag. Non Michaeline, ou pa ka lage sa konsa. Oh, se konfyans ou moun yo vyole. Antouka, si w pa sou sa, lage sa sou kont mwen. Ale non, m ap rele w. M al trase plan pou m jwenn enfòmasyon de mesye sa yo. Ebyen ok, dakò. M al pase trase plan m nan la menm. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, madame. En quoi je peux t'aider? Je suis à la recherche d'un emploi. Oh, où est ton CV? Le voilà. Oh, pa anglè, fransè tou. Bon, jan de moun sa m bezwen travay la. Fò m di w byen, djòb isi a se pa yon bagay ki fasil. E an pasan, pa ti vire mwen. Bon, yon djòb mwen vle, mesye, w di m fò ti vire. E vire m di w wi, madanm. Ti vire. E pou ta jwenn djòb nan gen kondisyon. Ki kondisyon la, mesye? Premyèman fò w ta avè m. Fò m ta avè w. Ou pa bezwen djòb? M pa fout kite djòb non, mesye. Genlè n panse isi a li rele gran toupiyay. Si w enterese w al pase ankò? Gade tenten mesye. Se isi a gran toupiyay. Si w enterese w al pase. Gen moun ki bezwen chans. Bon, e m apèn sot fè transfè madanm mwen la, banm eseye rele l pou m di l pou l al resevwa kòb la. Alo? Alo Gemili cheri, kòman w ye bebe? Mwen anfòm. Kòman w ye Sandy? M pa twò pi mal non. Ok cheri, m fenk sot fè transfè a pou ou cheri. Wè, m voye reçu a pou ou sou WhatsApp. Ah ok, kòm m nan lari, m ap tou pase chèche l. Ebyen fè sa rapid wi cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Antoutan cheri, m t ap renmen w fè yon bagay pou mwen avè l bebe. Kisa l ye la cheri? M t ap renmen pou w voye yon ti foto sexy pou mwen cheri. Ya, ou konnen m renmen sa anpil cheri. Dakò cheri? An men ok, lè m rive m ap fè sa. Pa gen pwoblèm cheri. Bye cheri. Dakò cheri. Ok, kounya m sot voye kòb pou madanm mwen la, yo bèl nan men an Ayiti la wi. Ok. M sot pran kòb la. Pou m tou pase achte tenis lan pou li. M a fè l yon sipriz. Men mwen wi Jenny. So, ou konn poukisa m rele w la? Jis pou w ban m enfòmasyon de mesye ki te refere w a doktè lan. Ki aktivite misye? Misye se yon antreprenè, l ap travay nan biwo pi wo a, nan kafou 4 lan. Li wouj oubyen li nwa? Li gen yon koulè brin. Li kout ou wo? Li pa wo, men li pa kout. Dakò. Sèlman Jenny, pou al tiye moun. Maxendy! Max! Yes. Anfòm baby? Anfòm. Kote w pral la w pa abiye? Oh cheri, yon ti sòti m ap fè, m ap rive nan kafou ki pi wo an. Atann cheri, m gen sipriz pou ou. Oh baby, gen sipriz pou mwen? Wi, wi. Ki sipriz li ye la? Vin non baby. Avan w ap wè, fèmen zye w. Oh, ok, ou te ka tou di m wi cheri. Non cheri, fèmen zye w. Baby, ouvè zye w. Ouvè zye w. Oh wow baby, se yon bèl kado cheri. Wi cheri. Wow, ti jèn mwen vye fri. Cheri, tenis lan bèl anpil wi. Li bèl anpil. E cheri, kote w jwenn kòb ou achte li? E nan kòb, e Sandy t ap voye pou mwen an. Lage l m achte l wi. Ou pa t ka avè l? Epi m nan lari a, esui a monte sou telefòn mwen epi m tou pase l sou li. Bon, bon. Cheri, ou konn yon bagay baby. Ou kòb ou t ap ban m nan, ou mèt ban mwen pou m regle lòt bagay pito. Kisa, kòb anivèsè a? Wi cheri, ban m regle lòt bagay baby. Non, lè anivèsè a rive m ap ba w kòb la. Ah cheri, bon, m di w mèt ban m cheri pou m regle lòt bagay. Ah baby. Ah men ok, m ap ba w li, sèlman lè anivèsè a rive m ap mande m anyen non. Ah cheri, pa enkyete w baby, pa enkyete w. Oh Cheri Cheri w pa vin ban m la baby. E de 1000 dola ameriken ou t ap ban mwen wi. Sa pa ase cheri. Hein 1000 dola ameriken wi. Men. Cheri m pran sa mwen. Sa m di w pa mande m lajan pou anivèsè a. Cheri pa enkyete w baby. Ok. Kyèt mesye, sa m ta fè la mesye? Nan tout kòb sa, pou manzè ban m 10,000 dola sèlman, e rès 3,000 dola, kisa m pral fè m pran la? So, fò m itilize may mwen m pran kòb la nan men manzè, e mwen gason, manzè sou kont mwen. E nan men m pou kòb la rete. On bagay ki pase baby kounye a epi m pa pral vin di. Sa l ye la cheri? Se yon mesye m te epi kounye a mesye a di li fè manda k ap arete m pou lajan. Manda? Konbyen kòb li ye? Se wè wè 1000 dola wè pou m pran dola cheri. Se pou ka konplete pou m peye mesye a. Konbyen kòb li ye cheri? 4000 dola m dwe mesye a cheri. Pa kriye, pa kriye. L ap wè l arete w. Pa gen kòb ki rete non, m ap ba w 3000 dola, 1000 dola m sot ba w la mete l sou li pou w ka peye mesye. A cheri, imajine, e pa pou yo te voye kòb la cheri, ou pa gon goud ki rete nan pòch cheri, cheri mèt kite, mèt al nan prizon wi. Pou al nan prizon, e travay mwen an kòman l ap fè fèt? Cheri, mèt al nan prizon. Wè m ap ba w tout kòb la. Mete 1000 dola m sot ba w la epi peye mesye a. Yes! Wè pa gen kòb ki rete nan menm ankò. Mache tout bon vre. So, wa kite sòt. Mèsi anpil baby. Ha konnen m bay byen pase ak ti kòb sa la. Cheri, ou banm tout vre baby. Wi cheri, m pa ka kite w cheri, mèsi baby, waw cheri. Baby, fè m renmen w doudou. Oh cheri, waw. Se premye fwa m jwenn yon moun tankou w cheri. Byen ok baby, bye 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 pran swen w cheri. Baby. Non Michaeline, pa enkyete w, se jis m jwenn enfòmasyon de doktè lan. Ebyen ok dakò, m pa rete non. Ya. Sa pale de pa rete, m bezwen kòb menm. Mare ti manje sa, Michaeline, paske bebe a pa li pa manje. Kounya la pou pitit mwen. Mete ti dlo pou li. Kounya la li kapab bwè. Lè l fin manje. Ok. Bon, m bay fon ti chita deyò la pou Michael vini, pou li manje. M bay fon ti chita pale avèl. Gen lè m pral eseye aplike tout konsèy mesye Jomo te ban m yo. Paske moun nan gen pitit fi li, se nòmal pou l fè jalouzi pou li. Se nòmal pou l ka kenbe l di. Dayè, si l pa t kenbe l di, m pa t ap janm jwenn li jounen jodi a pou l te kapab mennaj mwen. Alò, se pou tout rezon sa yo, alò se pou tout rezon sa yo, malgre tout imilye l ap imilye m, Malgre tout desepsyon ke l ap fè m yo, fòk m toujou di l bonjou. Fòk m toujou salye l tout kote m wè l. Dayè, Michael renmen m e m renmen l tou. M pa ret kwè ke tout imilye Manmi Daline ap imilye m yo, tout desepsyon ke l ap fè m yo, m pa ret kwè ke l ap kapab separe m ansanm avèk Michaeline ditou. Humm! Dayè, si m toujou di l bonjou, m ret kwè ke si m toujou di l bonjou, m toujou salye l tout kote m pase, tout kote m wè l, m toujou salye l. Konsa, m ret kwè ke l ap rive konprann mwen kanmenm. Bon, m sonje l, li gen yon ti kote l konn ap pase trè souvan. Kite m eseye al tann li la pou m wè. E lavi. Bonswa pitit mwen. Bon, Michaeline, ki kote w ap mache konsa pitit mwen? Depi maten w sòti, ou pa janm vini lakay la, m fè manje, m mete sou tab la pou ou. Men ki kote w ap mache konsa? Di m non. Kot Jenny m sòti wi manman. Kote Jenny? Tout jounen w Jenny, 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 m pa konprann Michaeline. Men w mache twòp, pa di m, m pa konprann. Se pou ti jennonm w ap mache konsa nan lari a. M fè manje m mete sou tab la pou ou, m pa janm jwenn ou pou vin manje. Non men kote Jenny m soti, pa twò piti. Kote Jenny w soti, ou sis kote Jenny w soti? Wi. Byen oke. Men m mete manje sou tab la pou ou, al manje. Lè w fini vin jwenn mwen pou nou fon ti pale. Byen oke, dakò. Prese. M ap tann ou la. Dakò. Oh oh mezanmi gad kote yon moun fin kenbe m la non fòm jwenn solisyon a bagay sa bagay la ap vin pi rèd nan menm. Mèsi anpil. Ok pitit mwen wap manje? Wi. Ebyen kontan w fin manje, kounye a la wap fè ti chita l ansanm avè m pou m kapab pale w de renmen paske w aji piti, ou pa konn sa k rele renmen an. Paske m wè wap fè yon renmen la, yon renmen frivòl ki pa gen sans anyen. Bon, ou wè renmen pitit mwen, renmen se tèt chaje. Sitou ti renmen sa yo ke wap fè la. Ti jenòm sa ansanm avè l. Bon, mwen menm, ti gason sa a, ke m te di w ke m pa t vle l pou ou. Sa k fè m te di m pa t vle l pou ou, se paske m wè li pa ka regle anyen pou ou, ke li p ap fè anyen pou ou, se gaspiye li bezwen pou li gaspiye avni w. Tande m! Si mwen menm m te chwazi yon moun nan menm fason ansanm avèk li, jounen jodi a m pa t ap janm ka fè edikasyon. Kounye a la mwen prèske fini inivèsite w. Se paske m te fè yon bon chwa ki fè kounye a la ou ka nan bèl mezon sa la a, epi m ka jwenn kòb, m mete w lekòl, e kounye a ou prèske fini inivèsite w, sa vle di m pa t fè yon move chwa. Ou tande m? Alò, mesye sa a mwen ka pale ansanm avè w la, mwen pa vle l pou ou ankò. M kwè ke si w renmen manmi w, w ap konprann sa m di w la, epi w ap asèpte nan sa m di w la. Paske ti gason sa pa al lekòl, li pa al lekòl. Se mache l ap mache nan tout lari a, kote ki gen jwèt kat. Mache, fè sanzave bay, w ap konprann. Men m pa ka depanse tout kòb sa yo pou ou, pou m mete w lekòl. Papa w mouri, w ap konprann. Li kite w nan men m. Kounye a la pou se sa m te kite w al ranmase. Michaeline pran men. Paske w prèske fini inivèsite, w ap jwenn yon bon moun ki kapab ede w, w a konprann, pou vin menm jan tankou manmi w, pou ka rete nan yon bèl mezon, gen bèl machin, bèl kay, pou w kapab okipe pitit ou demen si Dye ve. Men, sa m wè la a, li pa ka regle anyen pou ou ditou, ditou, ditou. Ou wè si w renmen manmi w, m redi w sa ankò. Depoze l pou mwen. Tande! Depoze l. E m p ap tounen di w sa de fwa ankò. Ou tande? Dakò manmi. M ap fè yon ti soti la, m pral deyò a la, chita la, epi tann mwen vini. Pa fè dezòd non! Pa sòti lari a, pa fè dezòd. M p ap sòti manmi. Dakò. Kèt mesye! Sa k ap vini la Boskal? Ban m fè foto misye. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you.